Enben, ok, kilè n ap wè ankò la? Aprè demen. Enben, ok. M ap tann ou, wi. Orevwa. Ok, bye bye. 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 Ok? Goodbye. Bye bye. I see you aprè demen. Ok. Dakò. Ok. 4000 dola US yon sèl kou nèg la lage sou mwen? Oh, gad kijan m sezi. Medam sa yo fò m wè avè yo, m tcheke avè yo. Epi Paul la tou fò m kòmanse retire l sou mwen tou. Rejin! Rejin pitit, sezisman. Nèg la wè k sot vin la dyaspora a, yon sèl kou la siyen yon chèk 4000 dola US ban mwen. Kisa? 4000 dola US, se jwe w ap jwe machè a? Jwe m ap jwe, w ap gentan konnen enpe dlo m vin bwè la tèlman m sezi. Talè, talè. Li pa di w si l gen frè? Humm! M pa kwè l gen frè. E m pa pale bagay sa avè l tou. Kyèt, mwen m toujou mwen m ap fè zewo.